Hello, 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 bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Se Bella Wondja Money ki antre lakay ou avèk yon sipè videyo. Mwen salye tout ansyen abòne mwen yo e mwen salye tout nouvo abòne mwen yo. Ou menm tou ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, yon gran salitasyon espesyal pou ou. Nou menm tou ki toujou ap pataje videyo m yo, ki toujou kite yon ti kòmantè, kite yon like pou mwen. Mwen salye nou anpil, Bondye beni nou paske nou rann mwen yon gwo sèvis. Ok guys, mwen te pwomèt nou sa nan videyo pòm ke mwen te fè a, mwen te di nou si nou gen frèz, fig, paske tout fwi pa ka melanje guys. Gen bagay w ap blende, ou pa ka melanje l avèk yon lòt. E sa k fè m te pwomèt nou nan videyo a ke yon lòt fwa m ap fè l pou nou, pou m montre nou avèk kisa nou ka melanje l, paske m te di nou si nou gen frèz, fig, bagay sa yo nou ka melanje l avè l pou nou grese lestomak timoun nan plis, paske plis ou gen plis fwi ladan l ki ka mele ansanm, ki ka fè melanj li pi bon pou ou, ok guys. La mwen gen 2 grenn pòm, mwen pral lave yo pou m kale yo, pou m ka mete yo bouyi. Nou te gentan wè kijan mwen mete lòt pòm nan bouyi deja, mwen pa bezwen fè videyo an long, ok. Epi mwen gen 3 grenn fig, mwen gen frèz. Lè m ap prepare yo, m ap montre nou, m pral jis mete pòm nan bouyi. Epi lè m ap blende l, m ap prepare l, m ap montre nou. Ok guys, ret branche. Ok timoun, la mwen gentan gen pòm nan ki gentan fin bouyi, kounye a li gentan fin frèt, kounye a mwen pral blende l. Apre sa, sa la mwen gen fig mwen avèk frèz la, mwen gentan prepare yo, mwen lave yo, mwen koupe yo, ok guys, pou videyo a pa tèlman long. Ok, kounye a la mwen pral blende pòm nan, m pa fè anpil guys, paske se jis pou m te montre nou ki jan de fwi nou ka blende ansanm, paske se pa tout bagay ki ka blende, sa m di nou deja. Paske dèfwa ou konn gen bagay yo lakay ou y ap gate, pa kont, epi pitit ou menm grangou, w ap bat tèt a goch a dwat, ou pa wè sa w pral bay manje. Ah, m pa wè sa m ta fè bay pitit la la, pandan se tan w gen bagay la ke w ka ba li. Ok guys, e pou sa mwen fè l. Mwen gentan fin met pòm nan nan blender, kounye a m ap ajoute fig lan. Kounye a m ap ajoute frèz la ladan l. Ok guys, pa bliye moun ki gen chanèl, abòne ansanm avè m, m ap abòne avè w, epi w ap fè bagay. Kisa w ap bezwen pou blende guys? Ou pa bezwen lèt. E menm dlo pòm ou te mete bouyi a. Ok guys, kounye a la mwen pral blende l epi m ap montre nou kòman l sòti. Ok la guys, nou ka wè sa, li fin blende, kounye a mwen pral vide l nan veso. Ok, sa bon. Ann wè kijan l te koule. Nou ka wè sa, li vrèman pwès. Ok guys. Men ni. Ok, men ni guys, li vrèman bon. Bay timoun yo bon bagay, bon fwi, paske fwi yo vrèman bon pou timoun yo, pou lestomak timoun yo. Paske lè w bay timoun nan gwo manje, li pa bon pou li. Tout tan ou pa ka bay gwo manje, sitou leswa lè maten, ou pa sipoze bay timoun nan manje ki twò gwo. Ok guys, si w fè anpil, mete l nan frijidè, paske bannann nan, fig lan pral vin nwa si w kite l atè. Ok guys, nou ka wè sa, manje a vrèman bèl. Nou pa wè po frèz nan ladan l. Tout bagay byen blende. Ok guys, si w te renmen ti videyo a, pa neglije abòne, pataje, like, kòmante, kite yon ti kòmantè pou mwen, pou di m kisa w te renmen ak kisa w pa t renmen ladan l. Ok, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye.